M santi Letènèl di m pou m di yon moun maten, pa twò lontan Letènèl pral stabilize w. A, ou pa tande sa m ap di w la la. M di w pa twò lontan, Letènèl pral stabilize w. Gen moun ki la, ou santi tout bagay ap tèt anba nan lavi w. Chak tan ou panse bagay la ranje, ou wè gon lòt pwoblèm ki vini. Chak tan ou panse gon ti ekonomi ou fè, gon ti pwoblèm ki vini ki manje lajan epi k al avè l. Chak tan ou abite nan yon katye, gon pwoblèm, ou oblije al move ankò. Men Letènèl di si w dakò rete avè m, gon moman m pral rive, m pral stabilize w. Ayayay, m ap chak tan w monte espirityèlman epi w desann ankò. Men Letènèl di m pral stabilize w. M ap stabilize w espirityèlman. M ap stabilize vi de priyè w. M ap stabilize finans ou. M ap stabilize maryaj ou. M ap stabilize lavi w. Si w konprann sa m di a, di glwa. Li bay yon maison de cèdre. Poukisa maison de cèdre? Paske nan tan sa, sèd se te bwa ki te pli chè ki te egziste nan tan sa. La cèdre se yon bwa ki bèl. Lè w fin travay li, li klere, li bèl. Sa vle di se yon bwa ki genyen bote. La cèdre se yon bwa ki gen bòn odè. Lè w chita nan yon kay de cèdre, ou pa bezwen met pafen ladan l. Tout kay la santi bon paske l fèt avèk bwa de cèdre. E ann Izrayèl, pa t gen bwa de cèdre. Sa vle di lè w bezwen chita nan yon kay konsa, se pou bwa te enpòte o Liban. Se di Liban pou yo te fè bwa vini, epi pou te kapab enpòte. Sa vle di se yon bwa ki te chè. Se pa nenpòt moun ki te kapab genyen l. Lè David pase yon bòn pati de sa vi nan kouri, nan dezè, devan Golyat, devan Filisten, devan Abnè, devan Sayil, li fè tout vi l ap goumen. Men lè pou Letènèl stabilize l, non sèlman l ba l yon mezon de cèdre, men lè l beni l, li beni l avèk yon kay santi bon. Ah, ou pa tande sa m ap di w la la. Chache twa moun ba lamen, di Letènèl pral ba w yon benediksyon santi bon. M konnen w ap kouri kounye a, men lè Letènèl pral regle koze l, ah, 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 ou p ap fè yon pakèt tan ap mache apye, ou p ap fè yon pakèt tan ap pran bòs, ou p ap fè yon pakèt tan ap pran woulib, epi lè Letènèl pral beni w, pou l pral ba w yon vye Bogota ki pral kanpe avè w sou Nanifa. Se pa konsa Letènèl pral fè l non. Lè l pral beni w, li pral ba w yon bagay santi bon. Ayayay! Di m benediksyon santi bon. Di m benediksyon santi bon. Di m benediksyon santi bon. Benediksyon santi bon. Benediksyon santi bon. Benediksyon santi bon.